Bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plèzi pou mwen avèk nou sou chanèl mwen an. Pa bliye non m se Bertoli Alvarez e si w bliye non m rele m Kab. Jodi a mwen vin montre nou kòman ke nou kapab dekouvri kèk sekrè ki kache dèyè rezo sosyo sa ki se Facebook. Ou menm ki itilize Facebook, ebyen gen kèk bagay ki kache dèyè rezo sa ke w pat konnen. Ann swiv ansanm avèk mwen pou w kapab wè egzakteman sa ke m pral montre w ke w pat konnen an ki kache a. Nou prale la. Nou prale egzakteman nan paramèt e vi prive. M klike sou li. Epi n ap klike sou paramèt. Mwen klike sou li. N ap desann nou prale egzakteman nan nan vos informations Facebook. Lè nou rive la, n ap klike sou aktivite an deyò de Facebook. Lè nou rive la, nou pran ti poz pou n eksplike w. Li di, votre activité en dehors de Facebook. Votre activité en dehors de Facebook comprend des informations que les entreprises et les organisations partagent avec nous concernant vos interactions avec elles, telles que les visites sur les apps ou les sites web. Ok, la, mwen fin li pou ou. Sètadi ke Facebook, tout aktivite ke w ap fè an tout aktivite ke w ap fè andeyò de Facebook yo, sètadi ke aplikasyon ke w genyen sou telefòn ou, Facebook li gen aksè sou yo, sètadi nan enstalasyon Facebook ke lè w te fè l la, ou te enskri, epi li menm pou tèt pa l, li ale li mete otorizasyon l sou tout aplikasyon ke w gen sou telefòn ou san ke w pa t ba l aksè, e petèt tou ou menm ki t ap enstale Facebook ou te ba l aksè. E gen moun ki pa ba l aksè epi Facebook ale li fè l pou kò l, li pran otorizasyon sou tout lòt aplikasyon ke w genyen, petèt ou kapab genyen aplikasyon ke w telechaje sou Play Store, li pran otorizasyon sou tout. Sètadi l ap jere yo, li gen kontwòl yo. Ebyen, ou menm, si telefòn ou ta vin rive pèdi, on moun pran l, li tou jwenn kont Facebook ou sou li, li kapab fè w mal. Ou menm tou, yo pirate kont Facebook ou, moun sa kapab fè w mal. Sètadi, rezo sosyo sa, w ap itilize l, ebyen, gon fason ke ou kapab itilize l pi byen kounye a, paske sekrè sa, li enpòtan pou konnen. Ebyen, mwen menm, sa k fè Facebook la, li pa genyen priyorite sou tout aplikasyon, tout aktivite ke m gen andeyò de li yo, se paske mwen efase tout nèt. Mwen pa kite l gen oken aksè sou yo. Ebyen ou menm, w ap fè menm jan avè m. Ou prale sou Facebook, ou prale nan paramèt e vi prive, epi w ap desann anba, epi ou prale nan vos informations Facebook, epi lè w rive la, w ap klike an aktivite an deyò de Facebook, lè w fin klike sou li, l ap voye w egzakteman nan votre activité en dehors de Facebook, epi w ap wè tout aplikasyon ke ou itilize yo ap monte egzakteman la a. Kote ki make vous n'avez pas d'activité disponible à afficher pour le moment. Sètadi mwen menm pa gen okenn aktivite ki disponib la ki afiche pou moman la, paske mwen efase tout. Ebyen, sa ke mwen montre w jodi a, lè m te vin aprann li, m dekouvri l mwen menm, m vin wè ke se te yon bon travay ke Big Brother sa t ap fè, m felisite misye pou travay ke l ap fè nan kominote a, e m respekte sa ke l ap fè a, ebyen se sa k fè mwen menm mwen fè demonstrasyon sa a, mwen montre w egzakteman kote ke pou ale sou Facebook la pou kapab fè sa byen rapid. Se te zanmi pa w, brother pa w, patnè pa w, e m ap tou di w sa, ou menm ki pa t konnen, Facebook achte WhatsApp, Facebook achte Instagram, sètadi ni WhatsApp ke w ap itilize a, Facebook gen kontwòl li, ni Instagram ke w ap itilize a, Facebook gen kontwòl li. E sa k fè tout sa ke n ap fè, fè l avèk konfidansyalite. Pa bliye, se te patnè pa w, brother pa w, Bertoli Alvarez ki te avèk ou sou chanèl la. Bye bye, yon lòt fwa ankò.